Misye n ap gade la, li rele Bèsonn. Mezanmi, ann swiv ansanm kòman sa te kòmanse e kòman l ap fini. Alo patwon pa m. Sa k ap fèt la baz, sa k ap fèt la? Ya ou konnen men, nou la, nou la n ap lite men, nou la n ap lite. A monchè ou lage m, ou lage m pou m mouri baz, ou lage m pou m mouri. Ya e pou afè travay la, ou te di ou t ap tcheke mwen an men, m ba w bri men. M ba w bri paske m atè plat men, m atè plat. An enben oke, demen maten bonè. Oke, nan katye 17 la. An oke, nan 13 la, nan 13 la. Oke, m ap vin kote w bonè bonè. 6 è edmi. Pa gen pwoblèm baz pa m, pa gen pwoblèm. Se ou kwè de mesye m pa ta jwenn ti travay sa seri. Ki mèt kay sa ap ban m pwoblèm la? Se mwen k konnen kisa misye ap fè mwen la si m jwenn ti travay sa demen. Lavi. M gon bagay m pral regle lakay la la. Ban m rive lakay la tande. Oh oh! Sa e pa Tchawoul? Gade si. Yo! Depi kilè m pa wè w men? A wè w isi men. Sa bisi wi men, sa regle men. Gade, gade, gade. Oh! Lavi pa viv non men. Sa k ta di m ta vin kontre la men? Sa k konnen men. Yo poutan mwen menm kote m prale pi devan an la wi men. Oh oh, mwen menm men, kay mwen tou pre a la baz. Sa l ye m te gen randevou avèk yon moun la men. Yon bagay m t ap vin tcheke nan men misye m pa jwenn misye men. Gade yon tenten mesye, sa w fè men? Yo, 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 gade, gade, gade. Apa w pa janm grandi, gade misye men. Bon sa men, pwoblèm lavi ap bay. Toujou malad la bagay sa. Ey, ban m nouvèl Safira men. M tande manzè ansent men. Wi, manzè ansent, manzè ansent. Kaka mesye, yo men, wè pa bò isit men. Mizè ap pase. Mizè k ap pase men. Vin an desanm, tout moun yon sèl bagay y ap di m, Ayisyen, Ayisyen ap sesi, Ayisyen sela. Yo frè, tankou e pa bò isit, e afè sekirite a sèlman ki miyò de Ayiti. Pase isi, si w pa gon bon kolòn, ou pa gon bon zantray, ou pa gen marenn a parenn pou fè w jwenn yon vye travay men, a kaka deja voye nan men w men. Mwen depi lè m vini an la tou, m poko travay, m poko fè anyen. Monchè, ou apèn vini men. Bon, talè a m sot ap pale avèk yon patwon m la men, li ban m randevou demen maten pou m tcheke l men. Gade, dèfwa pou m peye kay anba mizè men. Epi gen moun Ayiti ki panse nou alèz, nou ere wi men. Sa w ap fè men? Fò w al konn kay mwen men, kay mwen pa two lwen bò isi a men. M pa konnen si nan menm wout kote m ap fè a kay ou a ye. Non monchè, kay mwen tou pre a la li ye monchè. E lakay mwen m ta prale men. Petèt m pa rete, m pa konnen nan semèn nan la. Oh non monchè, ou ka pase lakay mwen. Kòman ki sa w ap fè? Ou pral lakay la, depi ou gentan konn kay la, aprè ou ka vini, vin ban m baz men, e pa kolòn mwen men. Kontan anpil wi men. Ann vire tande papa men. Mesye. Poze m papa. La m poze m men. Ti kay mwen la men. M poze m la pou kont mwen men. Konn kòman bagay yo ye nan Sendomeng men. Tankou ou menm ak kiyès k ap viv nan kay sa la? Monchè, pou kont mwen m poze m la papa. Pou kont mwen frè. Yo papa, fò w ban m baz men. M la pou kont mwen men. Bon, anpil dèfwa ou konnen lè m pa sòti, m pa al travay, e lakay. La m poze m la. chita, man. Oubyen ann al devan, man. Al devan, al bwè ti van, man. Chita non, papa. Yo, man, sa nèg regle, man? Sa nèg fè, baz? M la, m la, m la, m la, n ap konbat. Oh. N ap chèche kontwòl peyi a, ou konnen. Nèg fèk vini, bagay sa yo. Ah, isi pa dous non, frè. Isi pa dous non. Sitou lè nèg pa gen papye, man. Lè w tande ou pa gon bout viza, man, ou pa gon bout paspò nan men w, man. Ou pa ka jwenn travay, man. Frè m, m konn kijan bagay yo ye Ayiti, depi Ayiti, man, bon kolòn nou te ye, ou pa bò isit. A kiyès ou rete an? Bon, mwen, m te vin ansanm ak yon patnè an desanm lan, aprè sa, kounya la, m rete nan kay ansanm avèk yon dam, avèk de lòt moun ankò. Men dam nan m plis konnen, li plis zanmi. Kiyès dam? Kiyès dam? Dam, ok, m pral esplike w. Ou wè nan kafou anba bò lakay la? Bò machann pen an, wi. Bò machann pen an. Gwo dam wouj lan. E li menm li nan vin isi pandan m te kontre. Ah, ok, ok. Dam sa m t ap pale avè l vrèman, men li te di m li isi, men. Wi, li konn vin isi, li isi, men. Yo, men. M p ap twò rete non, men paske ou gentan konn kòman m fonksyone deja, mwen, men m pa dakò. Oh, bon m la pou kont mwen, men. M pa di w mwen k rete la pou kont mwen, men. Bon, m di w, bon, m pa konn sa k fè n kontre jodi a la, non, men. Pandan se tan m vin isi, men, m pa gen poko ka gen kontwòl telefòn okenn moun, okenn zanmi, okenn moun m gen isi, men. Yo, frè. Aprè sa, di m non menm sa w regle. M pa nan travay, men. E bouske n ap bouske, men. Paske, pa bò isit, men, moun ki gen papye, men, ap pase mizè. M pa byen di w, pou nou menm lè n vin nan tè a Kongo, men, nou pa gen papye, men. Bagay la, men, isi a baz, jan m t ap di w talè a baz, se kolòn, men. Ou pa jwenn yon bon kolòn la pou yon kote, men. Pou bouske lavi w, men. Anpil nan fwa moun ap touye tèt yo sot Ayiti vin isi papa. Yo panse nan liks y ap vini men. Poutan konnen yo pa konnen wi frè. Konnen yo pa konnen. Gade gade mwen menm la menm. M pa gen 2 zan isi la menm. M pa janm ka jwenn yon kote m poze m menm. Pou m ta travay, pou m ta anplwaye m. Lè m konnen m ap vini, m panse. Non monchè. Non monchè. Ou wè gon bagay ki rele aparans baz. Aparans. Tankou lè moun nan Ayiti menn, gen dwa ou fon ti foto la, ou savonnen figi w la, yon ti bout savon lave la, ou mete ti rad sou ou, yo panse w ap byen pase. Baz, e pa vre monchè, bagay yo pa konsa vre menn. Epi sa w ap fè menn? Si w vle menn, ou ka vin poze la avè m menn, m di w m nan kay mwen pou kont mwen la menn. Ebyen, bon, jan m di w la menn, se ke nan moman an, ou gentan konn kòman m fonksyone deja menn. Oh, se pa frè m ou ye menn. Nou Ayiti depi lontan menn, nou leve ansanm Ayiti menn. Yo menn, depi w vle menn, dayè mwen menm la pou kont mwen menn. Yon sèl antre, yon sèl sòti. Lè m pran lari a defwa m al dèyè ti travay, m jwenn, m travay. M pa jwenn tou frè m, poze m la menn. Poze m la. Non, m konn kay la monchè, m konn kay la, m poko konnen nan semèn nan m ka vin. Sa k gen, ou pa gen telefòn menn? Wi m gen telefòn, ban m ba w nimewo. Fò m gen nimewo monchè pou nou ranse menn. Ranse ban m retire kòd la pou ou. Fò m gen nimewo m bay sa pou m ka pale menn. Epi nèg toujou rete byen fre menn. Ah, ki bò sa efò k ap fèt menn? Ti an nan wal pran pou pran yon lèt wi la. Wal pran pou pran yon lèt. Vye kote tou y ap toujou rele w. Ah monchè. Se ou. Men sa n ap fè menn? Yo m te gentan di w sa kote yon moun prale m p ap ka rete non baz. M kontan wè w anpil wi menn. Yo, e m konn kay la wi frè. Konn kay ou. Depi m rive m gen nimewo w tou deja. Depi m nan wout lan la menm ke m pa ta sonje l. M ap rele w m ap fè w konnen. Yo, m kontan wè w. Non, la m poze m. Ay. Poze m la tande papa. Poze m la. Li pa gen sa menm. An m ka sonje. Fè la. An menm kouche kouche m la. An gen chwa non. Fucking lavi menm. Nou te desann pou granmesi menm.